Nenpòt nèg avanse non mesye. Avanse non mesye. Avanse non mesye. Avanse non mesye. Ki nèg ki vle? Ah, mesye. Ok, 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 ok. Baz mwen, sa k ap fèt? Kòman nèg ye? Nèg poze, ou menm. Anfèt, mixtape, Vilaj, Gayak. M pral poze yon ti kesyon la. E nou konnen lè yon moun fè jan de travay sa yo, souvan e paske ou bezwen rive sou popilasyon an, ou bezwen fè hit la, tout sa bagay. Si w ta jwenn, aktyèlman pandan n ap pale la, 1 milyon views avèk mixtape sa lè l fin lage, avèk ou ta kalifye pou pwogram Biden nan, kisa w t ap pran nan jodi a la? Ah, kesyon sa dwòl. Sa k pase? Ou ka reponn kanmenm. M panse sa n ap fè a enpòtan pou mwen. But m ta prale, but si m ale, m pa konn kibò m pral tonbe. Sa vle di ou t ap chwazi pwogram Biden nan? Non. Sa w t ap chwazi menm? Fè yon chwa, se yon chwa li ye wi. M t ap pran mixtape la. Ou t ap pran milyon views la ke ou chwazi pwogram Biden nan? Kyèt mesye, gade kòman yon nèg renmen Vilaj Gayak. On lòt nèg vini mesye. On lòt nèg vini. Bon, ann fè yon ti pale baz. Kòman nèg ye? Nèg anfòm, nèg anfòm. Anfèt, ou fè pati de, m te kapab di bèl team sa ki ap òganize mixtape sila, ou fè pati de blòk team Vilaj Gayak la. Si w ta jwenn nan moman ke n ap pale la, ou ta jwenn posibilite pou ta mete limyè nan Vilaj Gayak avèk ou ta kalifye pou pwogram Biden nan, ou ta dwe chwazi youn ladan yo, kisa w t ap pran? E m pito pran limyè a pito. E ou serye menn? Wi. Misye di l t ap pran limyè a pito. Ou serye menn? Wi. Ou pa konnen si w ale nan pwogram Biden ou ka voye plis limyè? Ah, m pito mete limyè a depi isi pito. Ah bon, bon, misye fè chwa, misye fè chwa. Ley, kesyon sa se pou ou, Ley. Ann ale kesyon. Ann ale. Sniper gang yo, mesye sniper gang yo, avanse non mesye. Talè ban m kontwole lè m paske nou pa gen anpil tan devan nou non. Ok, ok, ok. Nou gen sèlman 3 minit nan men nou pou n fini. Ann ale baz mwen. Sniper gang, kòman nèg ye? Anfòm wi. Sniper gang, èske nou gen mizik ki pwodui, ki fè pati de mixtape sila? Bon, non paske nan lè nou te vin fè kolaborasyon an, mixtape la te gentan fin prepare. Ah, ok, ok. Nou potko antann nou pou sa. Èske Sniper Gang gen mizik ki gentan soti deja oubyen Sniper Gang gen pwojè k ap travay la? Li gen mizik ki gentan soti deja. Ban nou 2 tit, ban nou 2 tit. E Milyonè, I'm Ok, Milyonè for life. E, ok, ok, m te konn tande mizik sa. Kounye a la m pral poze w yon kesyon. Si w ta jwenn posiblite pou w ta fè Milyonè a fè 1 milyon views sou YouTube, oubyen w ta jwenn posiblite pou w kalifye pou pwogram Biden nan, kibò w t ap fè nan ODA? Bon, tou de t ap bon pou nou paske pati a t ap bon, 1 milyon views la t ap bon. 1 milyon views la, kounye a la fò w fè yon chwa, yon chwa. Li t ap toujou rete paske pati a e pou 2 zan li ye. M t ap pran 1 milyon views la. Kèt mesye, nèg yo patriyotis wi menn. Ann ale non Ley. Ley. Ok, Ley, ann fè yon ti lojik la Ley. Ley, vilaj Gayak se yon vilaj ki vle di anpil bagay pou ou paske ou se yon nèg ki toujou ap pwomote vilaj sila. Anfèt, fòk mwen di w se blòk ou. E dènyèman ou fè yon kòmantè, ou di e vilaj ki pi bèl nan Sen Lwi a, gon zanmi ki di paske e bò lakay ou. E ann fè yon ti pale. Si jodi a ou ta jwenn posiblite pou ta dekwoche yon diplòm, yon diplòm nan leta, e ou ta jwenn posiblite pou ta dekwoche pwogram Biden nan pou ale, kiyès ou t ap pran? Bon, m t ap prefere m dekwoche yon diplòm pou leta paske m fyè de peyi m, m fyè de kote m sòti. Sa vle di ou prefere viv nan peyi w, ou konprann? Paske, ann di, reyalite a, se pa pati kite peyi w la li ye, paske si sa lòt peyi yo te genyen an, peyi nou an te genyen l, jounen jodi a, Biden te mèt te vin avèk 10 pwogram konsa, nou t ap toujou rete nan peyi nou pou nou travay. Anfèt, e nou pral fini, ban nou yon ti goute ankò nan mixtape la, paske fòk nou di w lè nou deja depase, nou te sipoze pase 10 minit ansanm, nou gentan gen 12 minit la. Medam, mesye, jan n ap gade l la, ribrik sa se ribrik nou di Rezo Nòdwès nan blòk ou. Alò, nèg yo sot pale de TJKT la. TJKT! N ap vin sou ou TJKT, e n ap vin sou ou tou TPY, tout nèg yo n ap nan blòk, tout nèg n ap nan blòk abdomèn kòm nou wè pwojè sa li relanse ankò e nou di nèg yo kenbe la, ann fon ti jwi, ann fon ti jwi ansanm mixtape Vilaj Gayak la. Ey, tout sa m ap di, epi n ap di tonbe. Sa m ap di, epi n ap di tonbe. Espri jete timoun nan, espri pran mari moun nan, espri vòlè bay moun nan, espri madan papa, espri bat laponyèt. Ah wè, ke tout espri yo tonbe nan moman n ap pale la, espri moun ki pa vle pataje yo, espri moun ki pa vle like yo, espri moun ki pa vle abòne avèk Rezo Nòdwès yo, ke tout espri sa yo tonbe nan minit n ap pale la. Se te Billy Lafrance ki te nan mikwo a pou Rezo Nòdwès, Saint-Louis du Nord. Randevou pral kase pou yon lòt sòti wi la. Pa bliye depi w fin gade videyo sa, premye bagay pou w fè, se pataje mixtape Vilaj Gayak la ap vini. N ap vini avèk dat la pou ou ki mixtape sa pral sòti. Se te yon plezi pou n te nan mikwo a. Riley, ou p ap di yon dènye mo pou fanatik yo? Bon, dènye mo m ap remèsye tout moun ki pral reswiv videyo sa. N ap mande yo fè travay ke Billy di a, pataje, kòmante epi kòmanse prepare 500 goud nou. On moun ki nan lòt zòn ki pa ka Senlwi nan moman n ap fè vant siyati a pou achte mixtape la, genyen nimewo k ap disponib tankou pou natcash ki se 33 74 45 32. M ap kite yon lòt zanmi k ap bay nimewo moncash la pou si nou bezwen l pou nou ka jwenn. Yeah, nimewo moncash la se 46 59 41 15. Sa vle di si yon moun ta peye via, m te kapab di moncash oubyen natcash, l ap ka jwenn mixtape la? Wi, l ap ka jwenn li. Si depi moun nan gen Telegram, l ap ka jwenn mixtape la. Bon, se te yon plezi pou n te nan mikwo a. Ebyen, randevou kase pou yon lòt sòti. Bye. Mache a sou sòl la la. Bibi the King! M pral tcheke yon bagay tou piti la. Yo fè m konnen Son G Mix Mixtape Vilaj Gayak sa cheri Pral bay anpil fake DJ leson nan vil Senlwi a la.